Bonjou, bonswa, e zanmi mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Se frè nou, zanmi nou, e ki rantre lakay nou, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen kontan pou m salye chak moun e ki twouve ou patou e ayè, ou menm petèt ki an difikilte, ki twouve e bagay yo e vrèman danjere, kote mond sa bloke, moun pa ka monte agoch, moun pa ka monte adwat, mezanmi, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Tèt chaje, men m ap di w pa dekouraje, pran kouraj. Alò, ou menm ki twouve w anba chanèl sa, k ap kòmante, k ap like, k ap kontinye abòne, e nou di w rete la, pa lage, kenbe fèm. E nou bay Bondye glwa pou sa, paske Bondye a merite glwa, li merite onè. Alò, e fanmi mwen yo, mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan lòske m vini pou m salye nou, pou m fè ti pale avèk nou. Se yon jwa, se yon kè kontan. Alò, ou menm ki twouve w e Chili, Brezil, Etazini, Kanada, e kèlkeswa kote ou twouve w nan mond lan, nou salye w, nou salye w. M pa konnen kòman ou pral pran salitasyon sa a, men se ke kèlkeswa lang ou ye a, nou salye w, frè Durand Richardson salye w dans le nom précieux Jésus-Christ. Kòman ou ye zanmi? Bagay yo pa dou non. Bagay yo vrèman difisil. Men m konnen, avec l'aide de Dieu, n ap lite. M pa konnen. Ou menm ki poko mete konfyans ou nan Bondye. M pa konnen. Ou menm konfyans ou, e se nan sa w ap chache depi w fèt, ou pa gen lòt bagay, ou pa gen lòt bagay ou bezwen, se chache afè pèsonèl ou. Se chache e bezwen ou yo. Men n ap di w, zanmi mwen, frè mwen, ou menm k abitye tande nou, e ou menm ki gen pou tande nou, pou gade nou, n ap di w, sonje byen, ou gen yon syèl, ou gen yon syèl a ganye, yon lanfè a evite. Ou vle evite lanfè sa a? Ou ta renmen evite li? Enben, chache viv byen. Chache premyeman prezans Bondye. Pa kite bagay mond sa a, plezi mond sa a, bagay pèsonèl sa yo toumante w. Men chache premyeman prezans Bondye. Se sa ke m vin di w. E se sa ke m te vin di w. Ou menm k ap jwe. Tan yo vrèman kout. Lavi m ou wè la i kout anpil wi. Ou konn sa k fè m di w i kout? Paske m pa konnen konbyen k rete. M wè jodi a konbyen m genyen, enben m pa konnen konbyen k rete. Ni pou ou menm tou. Kèlkeswa kote ou twouve a, nou tout se menm jan. O, ki bèl bagay sa! Bondye mete nou tout menm jan. E se vre ou menm ou antre liks nan bagay la. Ou mete koz kesyon ke m pa ran sosyal ou, m pa sesi, m pa sela. Kote sa? Nou tout se menm jan. Menm si ou te ou te moute, ou te wo, ou te sesi, ou te sela, tout moun menm jan nan zye Bondye. Èske ou tande zanmi mwen? Souvan gen moun ki pase tout tan yo nan chache afè bezwen pèsonèl yo. Y ap chache, sa y ap chache ou pa konnen. Malgre yo goumen, yo frape agoch, yo frape adwat, yo pa janm jwenn, yo kontinye ap chache. Ki moun ki kreye w? Bondye. Yo bliye Bondye kreye yo a. Y ap chache. Sa n ap chache konsa? Bon, si nan chache a ou tonbe ou mouri. Hein? Si nan chache a yon bagay rive w kounye a la. Hum? Kiyès ki sekourè w? Manman pa ka fè anyen, papa pa ka fè anyen, pitit pa ka fè anyen, zanmi w wè k ap viv an ipokrit avè w la pa ka fè anyen. Wi, fòk nou di paske gen anpil nan nou nou bay zanmi enpòtans pase Bondye. E pandansetan nou pa konnen ki kou zanmi an sere pou nou. Enben m ap di w, ou bezwen konnen ke se premyeman sa ou ta dwe chache, se Bondye. Alò, mwen, mwen menm, mwen ta renmen fè w tande wi, paske nou jwenn yon vèsè ki di sa wi. Nou ta renmen fè w wè kòman Bondye li gran, li mèvèye, kòman Bondye rele nou, e kòman Bondye di ke pou n chache l. Alelouya. M pral kite w avèk grenn vèsè sa. Ou menm k ap chache, m pa konnen sa w ap chache, bagay materyèl, paske w wè ou bezwen, ou bezwen, malgre ou gen mwayen, ou gen kapasite, w ap kontinye chache. Men w pa janm chache Bondye. Ebyen m ap di w, fon, kontante w ak sa w gen toujou yo. Chache Bondye, tande. Chache Bondye. Alelouya, glwa a Dye. Chache Bondye, jèn fi. Chache Bondye, jèn gason. Chache Bondye, mesye marye. Chache Bondye, madam marye, vyeyar. Ou gen yon chans. W ap viv toujou. Men ou pa konnen konbyen k rete w. Ou konnen konbyen ou gen jodi a, men ou pa konnen konbyen k rete. Sa k pou di w se pa dènye jou w. Sa k pou di w apre w fin tande videyo sa a, se pa 2 jou, se pa 3 jou, yon mwa, 2 mwa, 1 an k rete w. Enben, pwofite chache Bondye pandan w jwenn li an, pandan w vivan. Sispann chache bagay pèsonèl. Sispann chache bagay ki pou kòmsi, ki pou ankonbre lavi nou, ki pou fè nou pèdi nan wout sa a. Men chache Bondye. Apre, Bondye p ap menm kite nou kraze kò nou pou n ap chache yo, men se li k ap fè nou kado yo. Tande sa l di, tande sa l di, m ap kite w ak grenn vèsè sa. Si w vle w a chache l, si w vle tou, w a degaje w, w a kontinye fè wout ou, pou w wè si li bon pou ou. Si w konnen ou menm, ou gen pou mouri, enben w a chache Bondye. Men si w konnen w tou w p ap mouri, enben w mèt rete rete w tande, rete rete w. Kouri dèyè lajan w, kouri dèyè abiy w, kouri dèyè fanm w, kouri dèyè tout sa w konnen ki vin nan wout ou. Tande? Kouri dèyè tout sa w konnen ki bon pou kò a, ou mèt kouri dèyè yo, kouri dèyè do yo, tande? Enpi, pi devan w a di m sa w wè. Tande, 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 tande grenn vèsè m pote pou ou. Tande, men grenn vèsè m pote pou ou. Nou grenn vèsè nan Matye 6, vèsè 33. Men sa l di. Li di, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Ou tande kisa pou chache? Wayòm Bondye a, ki se syèl la, ki se nan syèl la, ki etabli nan syèl la, avèk jistis. Ou bezwen jistis sa a. Tande, l ap kontinye pou l di, Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ou la? Alò, ou menm k ap chache, ou menm k ap bat kò w, mwen envite w, si w vle, w a pran grenn vèsè sa. M pral lage l dèyè videyo a pou ou. Pou pa di manti m te bay, m pral lage l dèyè videyo a pou ou, ebyen, w a pran l, w a wè, ou menm k ap kraze kò w, k ap kraze, k ap fin kraze kò w, malgre w gen mwayen, w gen kapasite pou manje, w ap kontinye chache. Pandansetan, moun ki kreye w la, ou pa janm chache. Ou pa janm chache prezans li. Ou pa janm chache anyen de li menm. Ou pa janm chache gen jistis. Ou san jistis. Ou toujou prèt pou kondane moun. Wala? Ebyen, chache jistis Bondye, tande zanmi mwen. Lè w chache premyèman wayòm Bondye, w ap gen sa k rele lajistis. W ap konn, w ap gon jistis. Chache premyèman wayòm Bondye a. Bagay monn sa a, fon ti mete akote. Sa w ap enkyete w de yo a, fon ti mete yo akote. Bondye pral fè w kado yo. Nan pla men w li pral fè w kado yo. Tande, pa enkyete w. Men di bon, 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 dat m fèt, m ap chache koze materyèl, m fèt, men konbyen aj nan tèt mwen la, dat m ap chache, anyen pa janm mache, anyen pa janm mache, men bon, m fè w eksperyans. M ap al chache prezans Bondye. E menm si m pa jwenn materyèl yo, men m konnen m a jwenn lavi etènèl. Ou sonje sa m te di w? M te di w ke ou gen yon syèl a ganye, yon lanfè a evite. Enben, pou evite lanfè sa a, zanmi mwen, pou evite lanfè sa a, frè mwen, sè mwen, enben, fò w aksepte, wi, chache, wi, chache premyèman wayòm Bondye a. Tande? Si depi w fèt, se bagay materyèl, byen materyèl ou ki pran nan men w, ki fè w kòmsi w pèdi, se lage kò w nan jèn fi, lage kò w agoch, adwat, enben, w ap pèdi syèl la, wi. Ou p ap twouve l, non. W ap jwi ti sa w gen pou w jwi nan tè a, men w p ap twouve l. Alò, zanmi mwen yo, e frè m ak sè m yo, e se konsa mwen te vin pote ti grenn vèsè sa pou ou. E se ti grenn vèsè sa, menm si w wè l piti la, li se yon gwo koze, wi. Anpil koze l ye, wi. Paske gen moun ki pèdi nan sèl chache koze pa bagay materyèl. Sa pran yo, yo anfle yo ak ògèy, anpil bagay ki anfle, ki kòmsi fè yo jalouzi, fè yo gen mechanste nan kè yo. Men si nou te chache prezans Bondye, Bondye tout sa l t ap ban nou, li t ap ban nou yo avèk dwati, avèk bonte, e nou t ap jwi yo an byen. Lòske nou chache prezans Bondye, nou nan prezans Bondye, tout sa nou genyen, enben Bondye ban nou li, l ap ban nou yo, n ap viv, n ap viv yo, enben n ap genyen yo, n ap reyisi yo. Zanmi m yo, mwen kontan. Mwen santi m kontan a chak moman m ap fè ti pale avèk nou, a chak moman mwen pote yon grenn konsèy pou nou. Mwen konseye nou, mwen ankouraje nou. Pran konsèy sa yo tande, y ap bon pou nou. Ou menm ki gen mwayen, ou menm ki gen kapasite, ou menm ki deja gen, ou wè mwayen ou gen la, ou wè pa chache ou ta dwe ap chache ankò. Ou ta dwe al chache kounye a, nan moman la, bagay la difisil, moman kowona sa a, moman bagay danjere sa a. Ou menm kounye a, ou ta dwe, se la charite ou ta dwe ap fè. Men se pa chache ou ta dwe ap chache. Kounye a ou wè tout sa ou chache la, kounye a ou bezwen, sa ou bezwen chache, ou bezwen chache prezans Bondye nan lavi w. Men se pa bagay materyèl pou w ap kraze kò w pou w ap chache ankò zanmi mwen. Chache bagay ki anwo nan syèl la. L a bon pou ou, l a bon pou fanmi ou, l a bon pou pwòch ou. Tande? Se yo k ap bon pou nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè wout la avèk nou. Alelouya. Ke Bondye kondwi nou, tande. Ke Bondye oryante nou pou n konnen ke nou menm k ap viv, menm lè nou te piti, men lè n grandi, nou ta dwe chache premyèman wayòm Bondye a. Men lòske nou vin gen konesans, nou konprann le byen e le mal, ebyen, pou n chache li. Paske se li k ap bon pou mwen, se li k ap bon pou ou. Ke Bondye beni w, tande zanmi mwen. Ke Bondye akonpanye w. Mwen te kontan pataje ide sa avèk ou. Mwen kwè ke ou pral atire yon leson. Babay. Mwen renmen nou tout.